M ap di w sa, se yon misyon ke m genyen la. Misyon sa a mwen genyen la. Jis, mwen menm se bagay dil, bagay sa yo mwen vle. M gen misye, misye avè m depi lontan. Ey, ou menm limena sa, se lè w vin kache avè w m ap pale wi. M pa konprann ou menm fanm sa. M pa ka ba w fè yon misyon pou mwen, ou chita la, m ap rele w nan telefòn ou pa pran, menm ou pa okipe m. M pa konprann ou. Kòb mwen deyò. M pa Konsa pou pale a moun menm? M pa konprann sa w ap di m nan menm. M ap rele w pou sa w pa pran apèl la. Talè, sa w ban m regle pou a. Ba ou ban m fon bagay pou kidnape m al kidnape nèg la pot ba ou? M pa vwa kidnape moun pot ban m, m pa ka ba w yon misyon, lajan m deyò w ap fè m fè makak. Se poutèt sa m pa t ap pran lajan nan men w lan wi. Mwen pa son m ap konn. Wè depi w antre nan baz sa baz pa paske misye li menm li pa vle wè fanm. Ban m mikwofon li osi. Men misye. Depi w wè misye ou tou konnen w ap tou wè li menm paske misye toujou epi tou depi l ta wè w tou epi mete w trè sexy lè w pral kot lè w pral lè w ap pase bò kote l paske depi l wè w l ap rele w paske li menm li pa vle wè fanm li menm. Sa k ap fèt la? Fanm sou grann li menm. Byen lwen m te ye la a men. Ah ou konnen men. An n ap pale men. Mwen t ap plen mouda m a bal. Bon m te konnen l te ka fè bagay li an epi l ap vin ban m presyon. Epi gal ranse pou se mwen menm ki pou ta pran tout sa ke l bezwen pran yo. Oh oh bon se mwen menm ki pou ba w tout sa ou bezwen epi konnen w ap bat mouda w. Li pa epi tou te di m li pa voye m al la. M wè si m vle m fè l pèdi tout ankò. L ap bat mouda l. Sa l panse l ye la?